Krik, krak. Sa fè kèlke semèn mwen te nan Fort Lauderdale. Pandan m la, m vle fè de bagay. Mwen vle pale avèk Ayisyen e m vle manje manje ayisyen. Istwa sa koumanse nan ayewopò Fort Lauderdale. Mwen te rive tèlman bonè, tèlman, tèlman bonè. Se te 4 è edmi di maten e li te twò bonè pou m fè nenpòt bagay. Men mwen gen de bi. Mwen vle rankontre Ayisyen e pale avèk yo. E mwen vle ale yon resto pou m manje manje ayisyen. Men a 4 è edmi di maten, li twò bonè pou fè de bagay sa yo. Ebyen, mwen desann eskalye yo. M ap chita, m ap tann pou mwen ka ale. E pandan m ap chita, m kapab tande gen de Ayisyen k ap travay kounye a la. Y ap pale, m pa konnen kisa y ap di a moman sa, m pa ka sonje, men y ap pale, m di, ah, gen Ayisyen. Petèt m kapab pale avèk yo. Men m chita la, m pa pale avèk yo. Ah, m pa konnen poukisa m pa fè sa. Ebyen, mwen te gen yon Airbnb, mwen te ale Airbnb a, mwen rive a 6 è, 6 è di maten, e fòk mwen al dòmi, paske li tèlman bon, mwen te vole pandan tout lanwit, ebyen, tèlman m fatige, m bezwen ale dòmi. Lè m leve, m vle ale jwenn yon resto. Ebyen, m konnen, m jwenn yon resto nan Google Maps, e mwen jwenn yon Lyft. E mwen wè ke mwen gen yon chofè ki se Ayisyen. Ebyen, bon, mwen gen bi sa yo. Gen yon chofè ayisyen, mwen kapab pale avè l. Mwen gen yon resto, mwen ka al manje. E mwen te rete an Orlando pandan 2 zan. Se la kote m te aprann pale kreyòl. E chak fwa m pale avèk yon Ayisyen, li sezi ke m blan pale kreyòl. Ebyen, m kontan paske m pral pale avèk Ayisyen ankò, m vle jwenn reyaksyon sa ankò. Ebyen, m ale, lift la rive, mwen antre, e m ap pale avè l, m ap fè yon ti konesans. Ah, an angle, mwen di, oh, ki kote ou soti? E li di, oh, mwen soti Miami. Non, men ki kote fanmi ou soti? E li di, oh, fanmi mwen yo soti Ayiti. Ebyen, mwen chanje, kounye a m ap pale kreyòl. Mwen di, ki bò nan Ayiti ou soti? E angle li di, we're from Pétionville. Oh, tèt chaje, m ap pale kreyòl avè l. Li pa reponn an kreyòl, li reponn an angle. Mwen di yon lòt bagay an kreyòl, li reponn an angle ankò. M pa konprann. M vle pale avèk Ayisyen. Men Ayisyen yo, yo pa vle pale avè m an kreyòl. E tout tan nou t ap kondwi, li t ap pale konsènan politik, men an angle, pa an kreyòl. Pandan mwen nan lift la, m ap panse, oh, nou prale resto, men se 11 è di maten, m konnen yo ouvè, men m pa konnen si y ap ban m manje apremidi, paske mwen vle griyo. M vle griyo, tèlman m vle griyo. Men m pa konnen si y ap ban m griyo a lè sa. E m pa konnen sa k ap fèt. Men pandan m ap panse konsènan sa, nou pa kapab jwenn resto. Resto sa, yo di an angle, se yon hole in the wall, se yon twou nan mi a. Lift la rive e li pase l. E nou gade Google Maps, men nou pa ka jwenn li. Ebyen, nou di, oh, se nan lari sa, li jete m lift la, e m fòk m mache pou m jwenn resto a. Ebyen, m pa kapab pale avè l nan kreyòl, m pa kapab jwenn resto a. Èske mwen kapab fè bi sa yo? Èske m ap, m pa konnen. Oh man, yes. Men m mache sou twotwa e mwen jwenn resto ayisyen. E li se yon vrè resto ayisyen, paske pandan m antre, m kapab wè gen yon nèg k ap dòmi bò kote pòt la, gen de Ayisyen k ap chita la, menm gen yon ti dezòd k ap kouri nan resto a. Sa se yon vrè resto ayisyen. Mwen jwenn nèg k ap chita a, mwen di, sa k pase? Li pa reponn. Li jis, li inyore m. M pa konnen sa Poukisa yo pa renmen ke m pale kreyòl? M vle pale kreyòl avèk yo, men yo pa reponn an kreyòl, yo pa menm di sa k pase. Ebyen, mwen ale, mwen di, ok, m bezwen jwenn si mwen kapab manje manje ayisyen. Yo pa pale avèk an kreyòl, ebyen, m ap pale an angle. E, ou konnen, nan resto a, sèl bagay m te di an kreyòl, se te sa k pase. Sa k pase, li pa menm di ke ou pale kreyòl. Sa pa vle di anyen. Menm pitit gason m nan, li kapab di sa k pase. Li pa ka di yon mo an kreyòl, men li kapab di sa k pase. Sa k pase? Say it really loud. Sa k pase? Mwen al pale avèk moun nan resto a. Mwen di, "Can I have lunch? Are you serving lunch right now?" Èske w ap sèvi manje apremidi kounye a? Paske m pa konnen. Ebyen, sa se te an angle mwen te mande. Men, fi a, li tounen. Li di kwizin nan. Li di an kreyòl, "Mami, manman vin achte." Kisa? M pa konprann, non. Mwen pa di yon sèl bagay. Mwen, sèl bagay mwen di, se sa k pase. Mwen antre, mwen se yon blan ki di sa k pase nan restoran ayisyen, li di, "Mami, manman vin achte." M pa konprann, non. Kòman yo konnen? Se vre, se manman m ye. Men m pa konprann kijan yo konnen se yon blan ki pale kreyòl, fòk li manman. M pa konprann sa, non. Ebyen, m te resevwa griyo, se te yon bèl ti manje m te manje a. Tèlman li te bon. Mwen vrèman kontan mwen te kapab manje manje ayisyen nan. Isit nan Blan ki Pale Kreyòl, se yon kote pou nou fete Ayiti. Ebyen, si ou vle fete avè m, souple, souskrip e osi, al jwenn yon lòt videyo. N ap wè pita.